Bonjou, bonswa zanmi entènot nou yo. Nou kontan pou nou kapab rantre lakay ou avèk Panorama Dèlma. Yon fason pou w kapab konnen Dèlma pi byen e si ou bloke sou wout ou pou w konnen ki wout pou w fè. E jodi a, n ap prezante ou yon twonson wout ki vrèman enteresan lè w soti sou wout ayewopò a, w ap avanse vè Mayi Gate. Debouche sa a, li rantre bò MSPP, kote ou kapab ale vè vilaj Ari, Ari 2, Ari 3, Ari 8, ou kapab al debouche sou abitasyon HAT, ki mennen w nan Dèlma 31, e ou kapab tounen tou sou wout ayewopò a. Si w ap fè zòn sa a, ou ta estime ke ou bloke, m ta di sou wout Mayi Gate a, lè w soti sou ayewopò oswa sou Gérald Bataille, enben w ap kapab rantre bò MSPP nan yon wout ki byen prepare pou nenpòt moun ka fè l. Majistra Wilson Jeudy te twouve li nesesè pou l bay moun nan kominote a yon pi bon kote pou yo viv e moun tou k ap travèse pou soti nan zòn sa a kapab byen gade. Men ki jan l te ye. Wout la pa t bon ditou. Se te yon travèse ki te trè trè difisil. Men jodi a, sa w ap gade la a, se travay Majistra Wilson Jeudy rive reyalize ansanm avèk ekip li. Jan n sot di w li a, l ap mennen w Dèlma 31, ou ka tou monte nan Jak Premye pou w al soti bò komisarya Dèlma 33. E se konsa tou ou ka travèse, w al nan ri Lasèg, ou pase bò legliz Dieu est Amour, ou soti sou gran wout Dèlma 31 an. Travay sa yo, yo pa fasil, men Majistra Wilson Jeudy, avèk kontribisyon moun Dèlma, rive reyalize yo anndan komin nan. Mèsi paske ou toujou peye enpo lokatif ou menm ki se moun Dèlma. Kontinye fè sa pou tout moun kapab jwenn satisfaksyon y ap chèche a. Mèsi paske ou toujou ap swiv tout paj Meri Dèlma yo. Nou di w orevwa, nou ba w randevou pou yon lòt nimewo Panorama Dèlma. Se te Biwo Kominikasyon Meri Dèlma.